Aujourd'hui, voilà, devant le peuple, sa vle di ke ou pa konpòte w tankou moun ki vle zanmi m vrèman. Non sèlman m pa kite w follow m non. Remove these followers. Voilà. Gwo zen pete ant Mendel avèk Konko. Zen sa tap download depi kèlke jou ebyen abse a pete. Nou ta pral jwenn Onko Kendji ki monte live ki unfollow Mendel live. E sa w tande a, Mendel pran nan pwovokasyon ebyen Mendel met anpil sekrè Onko deyò. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki gen nan videyo a e pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn pi bèl videyo. So guys, nou pral kounya la kòm vèsyon, lòt vèsyon sou rezo a, se sou koupe lage m sot tande de seri de vèsyon, kote ke masisi a bloke, m pa konnen oubyen unfollow whatever sa l fè an, masisi an di ke mwen boykote l oubyen m kanpe anfas li, mwen tande yo m pa fè ledmi pou li, m kanpe a moun k ap joure l, k ap dis k ap dat, m tande masisi a di ankò, kisa l di ankò, whatever sa l di, oh li e li ki anvi zanmi, sesi sela, se lòt, bon ekip radòt. Oh li te gen 10 ans poul fè sky house menm jan avè a bovann jojo sa vle di masisi a vin di yon ekip bagay pou pèp la antre nan sansibilite pou vann mwen lèd sonje m gen 2 dyòl ok m gon dyòl anlè m gon dyòl anba sa vle di lèm bezwen pale kaka m itilize dyòl anba lèm bezwen pale bagay serye m itilize dyòl anlè a so jan w sot pale a mwen m pral esplike mwen menm kisa mwen menm kòm kòman m jere lavi m kòman bagay yo ye. E nou menm pèp la na jije paske mwen e pèp la m ye ti zanmi m yo m gen ti Mendel dominasyon yo ou konprann m pa bezwen kenn moun renmen m m pa bezwen kenn moun rayi m e sak fè mwen m sou rezo sosyo m mache sou 13 mwen m pa pile 14 mwen nap wè m poko janm nou poko janm wè moun fè yon delegasyon unfollow ta ti Mendel. Dayè lè m te nan zen avèk masisi a, masisi a te konn rele m penguina nou pa janm wè menm ke m nan m poste yon bagay la nan paj mwen pou pèp la poste ti penguina anba live mwen. Se paske mwen menm mwen konekte a pèp la. Dèfwa fò w verifye sa w fè, rezilta jan pèp la reponn pou w fè yon gade pou wè kijan pou w fè yon mea culpa pou w fè yon poze. Si w pa poze kounya la w panse w gen yon besti k pral pran pou w chire paske mwen m pa fè jan de bagay sa yo pou moun. M pa fè jan de bagay sa yo pou pèsòn menm pou manman m m pa fè ledmi. M pa fè ledmi menm pou manman m. Ou konprann? Ou tankou yon timoun piti masisi a fò ta di lè masisi a rete li pèdi bon sans li. Merano moute sou yon rezo sosyo li mete foto m a foto avèk yon ti chat, yon ti chen, yon ti mimi nan yon twou. Ou vini yon jou lè w vin bay presyon ou si m al tèl kote, tèl se ou pap ka al nan Sky House wap bay defi pandansetan m pa ret ansanm avè w, m pat gen kontra siyen ansanm avè w, m pat gen yonn nan bagay sa yo ansanm avè w. Ou tankou e fò ta di ou k mèt e ou k sovè a, ou bezwen dirije tout yon rezo. Sa w di se sa e pandansetan pèp la pa menm dèyè w menm. Li pa fè sans. Tapote live la, sa se rezime tout sa m pral pale yo. M pat gen dizon, m pral pale de m pat gen dizon Sky House ansanm a masisi an. Pa m masisi an di Sky House men kijan l ta pral fè l. Pou l ta, pou sa w di a ta verite, fò ta gen de prèv konvèsasyon mwen menm avè w te gon dizon swa yon bagay pou m te siyen. Fò m ta nan komite oubyen nan yon gwoup. Dayè mwen m se yon moun ki pa janm vle patisipe nan anyen. Si e pa yon bagay pou mwen bay pou m bay sou on ti pou m bay bourad pou m met kò m deyò m pa janm foure kò m nan de seri de bagay. Sa se yon premye manti m pral pale de li. W ap di dènye live mwen fè mwen m al pwomote Haitian Reality Show mwen touche pou m pale de Haitian Reality Show. Nou te kòkòday, ou gon bagay w ap fè, mwen ka ba w bourad, mwen ka ba w sponsor pa m, men m pa dwe w pou m pwomote w. Paske m pa touche 1, m pa manm 2, E ou kap dirije, se ou kap fè e defè oubyen whatever lòt moun ou gen dèyè w, m pa gen rapò ansanm avèl. Mwen ka ba w bourad antanke yon zanmi. Nou menm Ayisyen nou gen yon sèl pwoblèm, nou pa vle tande verite a. M pral pale de sa. Aprè pou m moutre ke m pa kanpe, m pa bòykote bagay w, m pa kanpe anfas bagay w. Dayè reyalite cho avèk paw la pa menm bagay. M pral bay definisyon paw la, m pral defini Haitian Reality Show a, ki se de bagay diferan. diferan. Ou jis bezwen foure kò w nan de seri de bagay, fè zen, ou genlè panse se sa k pral fè pèp la jwe nan sansibilite pou w ka fè kòb sou rezo a. Ok on bagay 100.000 dola on bagay 5.000 dola pa menm bagay 100.000 dola pa vin mande sipò sou rezo a ou menm ou gentan jwenn pitit byen blan k fè w kado telefòn pou bay moun ki genyen an Maes Bèl ba w 5.000 dola pou bay premye ganyan an on lòt moun ankò ba w 5.000 dola sa vle di e 2 bagay diferan m pral pale de yo ki lòt bagay ou di ankò w ap pale de Merano w ap pale de lòt moun k ap joure Djouly Kerry Promo m pa fè ledmi pou moun lè w te byen a Djouly. Mwen menm m kwè m te byen a Djouly tou m pat antre nan ou pa lèm te lèm tap fè zen a Djouly ou pat antre nan zen m sa vle di m pa fè ledmi pou moun ou fè zen a Kerry Promo sa se dizon a Kerry Promo mwen m pa gen yon pwoblèm pèsonèl a Kerry Promo m pa ka ledmi avèl pou ou tout lèm te nan kont avèw tout lè bagay sendomeng rive etazini m te toujou byen a Merano m pat konn ki m pat konn ki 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 koneksyon ou menm ou te gen a Merano. Sa vle di nou ledmi Merano te la, nou vin byen Merano la, nou re ledmi ankò Merano la, nou byen pi rèd Merano la. M pa ka pral ledmi avèk yon moun konsa pou ou. M ka pa antre nan zen ou menm avè l, w ap wè m toujou rete aleka. Men m pa ka al fè ledmi pou moun. Sa rele ti sousou. M pa fè jan de bagay sa yo. Ok Djouly lòt moun lòt moun kap jwe bagay sa pa regade m. E m redi w li ankò mwen di w li lòtrejou nan yon live e map di w li jodi a DP pa ret ansanm avè m. Sa DP fè m pa responsab. E m pa di DP pale de ou, m pa di DP pale pale de pèsòn. Dayè menm Ariana M al jis Togo m al sipòte DP pale lèd de Ariana. Lè m tonbe sou yo m ka jis di DP sa w ap fè la poukisa w ap fè sa bon wè bagay lè konsa DP ri anvi ok m pral efase manti lè w verifye lè w retounen ankò w pa wè l efase anyen sa se kontni DP m pa responsab de sa ou tankou yon timoun piti lè w rete ou jis ou jis rete w aji avèk emosyon lè moun voye de seri malpwòpte ba w moun yo koupe lage yo voye de seri malpwòpte ba w ou menm w vin sou rezo w vin aji. Ou vin sesi ou vin sela ou vin sela m tande ou sou blogger ou unfollow m pa unfollow m cheri ou unfollow tèt ou mwen gen 1.600.000 followers followers mwen pa desann si m gade de seri de blogger m kwè se ou menm ki gen followers ki desann m kwè w ta 7664 whatever lè m wè yo fè w desann ou pa unfollow m ou unfollow tèt ou my darling paske mwen gen 1.600.000 followers. Ok mwen gen yon paj ki over 1 million ou pa unfollow m ou unfollow tèt ou alright so e si tèlman wap aji pa emosyon pou ka moutre grandè w pou ka moutre moun ou son ou se sesi ou se sela ou se se lòt bò se dèfwa ou kouri twòp wap fwape wap brete fò pa kouri twòp cheri paske rezo a pa mande tout bagay sa. Fè yon revizyon de rezo a pou wè w nan kont a tout moun. Se sèl grenn mwen menm ki te gen la k te bò kote w. Ou te fè yon apiye. Ou pa gen bèl ou pa gen bèl lè a Josma. Ou pa gen bèl lè ansanm avèk Djouly, Merano, Kerry Promo sesi sela. Menm a pèp la ou pa gen menm ou pa gen bèl lè. Se sèl mwen menm ki te kanpe bò kote w. Fò w wè gon bagay lakay ou ki wrong. M pral pale de tout sa yo. Tapote live la banm 20.000 moun epi tou mwen bezwen yon milyon tapotaj. Son gran fanm mwen ye son diva m ye. Se mwen k Mendel Toulimè ki gen 1.600.000 followers. Sinon map fèmen live la m ale. Se mwen k Mendel Toulimè. Se mwen k Mendel gran diva. Yes se mwen menm. Se mwen menm Mendel Toulimè. M konnen gen de seri de biznis se a pèp la pou konekte. Bon kounya la men pèp la pa dèyè w. On moun gen biznis li la li baw poste l, ou poste l. Gade Lyonès, ou poste on videyo Lyonès sou paj ou se on lo kochon yo met anba l. M pa konn si Lyonès se griyo l ap vann. Pase nan moman an la pèp la pa konekte avè w. Pa gen anyen w pote bay pèp la la k ap gou nan dyòl. Pèp la pa dèyè w. Tanperaman w ki fè yo pa dèyè w. Pou ou menm ou panse e paske w dirèk, e paske w sesi, e paske m sela, e paske m se lòt. Pa gen sa. Fò w konn moun anvan lajan. Tout tan w pa konn moun anvan lajan, sa w k rive w yo la ap toujou rive w. Bon e semèn sa la moun yo pral lage ti kochon anba paj ou? E semèn sa la moun yo pral unfollow w? Paske yo pat konn si wap ranmase tout janm bay blogè yo anyen, ou pa janm bay tiktokè yo anyen. Blogè yo la pral kòmanse efase de seri de reklam yo t ap ba w pou Sky House. Paske w ap fè kòb epi tou w pa bay yo yon goud. Ou fokis, oh moun sa yo se mwen k ap fòme yo, se mwen k ap sesi, Sky House ap nan mention, Sky House ap nan sela. Magou a nan bouboun ou. Maes Bèl ba w 5000 dola nan live, li kontwole l devan m. Pitit byen blan gentan voye iPhone. Lòt voye kòb. Tuyem baw kòb lòtrejou la pou Sky House. Bay blogè yo on 100 dola, on 200 dola, bay on 300 dola. Yap jwe nan de seri de paj. Ti mesye yo toujou live byen ta pase la gon ti chatan sou yo. Ou pa ka kenbe mago a nan menw, wap okipe gason ansanm avèl. Ou gen nenpòt 13 vakabon lakay ou a wap okipe. E sak fè ti pitit lan la lòt li te lòt bò a la li paka regle sak gen pou regle anndan an la ou metel deyò ou vin la sou rezo ou di elik soti li di lap bagay manti jou a e ouk metel deyò di depil pa soti wap fout li polis m te sou apèl la jiskaske flache yo ap diw nan pa fè sa pa fè sa ou paka met moun deyò lakay ou e ouk flankel deyò e ou te pranl nan lari a pou te fè kòb sou li tout bagay sa yo lè m wè yo m pa pale nan yo wap wè zèl ou toujou prezan pou ta bote kòb pou moun. Ou se sèl moun ki trè janti depi yap bay lajan pou wap bote kòb pou moun. Pil pawòl palamante kyèl nan zen mayko m pa janm pale pawòl moun dèyè mwen la sa w voye a devan mayko wèl mwen menm mwen fè sa m gen pou m fè m fini e sak fè m pa janm bay zèl mwen sòm paske se lòm nou ye. M ka gon 200 dolò la yon bil tap pase l pran oubyen m poko gen l pou m bay map bay li ladann. Wap wè depi se bagay ki gen rapò a lajan zèl ou toujou prè pandan se tan ou fè nan live konnen Michael te fè w pèdi zèl e menm nimewo ou bay lè zèl Michael la se menm li menm ou toujou ap bay la nan moman ou konprann zen an le pèp m pa pral non m pa pral m pa pral pi lwen non map rete la rete la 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 cheri pa fè anba rete la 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 baby. Menm zèl ki tap bay depi lè Mayko wèl ou tande bank bloke pitit m oblije vin bay manti zon bank bloke gon premye bank ki bloke gon dezyèm manti an menm nimewo a e li kap fonksyone jiskaprezan se li kap fonksyone jiskaprezan paske sil bloke nimewo sa tou bani ou sipoze al chanje nimewo menm nan kap fonksyone baby.